Bonjou, bonjou, bonswa pèp ayisyen, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò dan le non presye de Jezi. Kòman aktivite nou ye? Kòman nou pran nouvèl famiy nou? E mwen pase pou m fè ti videyo sa, pou m fè yon ti pale, pou m kapab swete chak grenn ayisyen bon konba. Ane a, m pa kwè ke jan sa ye, nou ka di yon Ayisyen bòn fèt ane a. Jan sa trè terib ane a, nou pa kwè nou ka di yon Ayisyen bòn fèt. Paske bagay la mangonmen nan peyi lakay nou. Ou menm ki nan peyi etranje, ou wè kòman tout moun ap difruta, kòman tout moun ap byen pase, men lakay nou, nou wè kòman sa ye trè klè lakay nou. E sa ke n ap swete tout Ayisyen, bon konba, bon konba, paske lane 2021 sa, nou te gon grenn prezidan ki t ap travay, ki te wè fòk nou gen wout, fòk nou gen limyè, ki te wè fòk teknoloji a avanse lakay nou, paske nou pa ka rete an 2021 pou teknoloji pa, nou pa gen de bagay se sou bout papye pou nou genyen yo. 2021 sa, Ayisyen ki panse pou tèt yo sèlman, Ayisyen ki wè fò nou rete nan tout salte, fò nou rete nan vye bagay sal toutan, yo met tèt yo ansanm, y ay chache fòs nan lòt peyi, yo tiye prezidan nou an 2021. Frè m ak sè m, 2021, li pa 1999 non, li pa an 2009 non, se 2021. Ebyen, nou panse ke yo te di nou, apre Steven Benoît, André Michel, n ap site sa yo sèlman, yo te di nou, depi prezidan Jovenel, Youri Latortue, pa nan tèt peyi Dayiti, ensekirite a, non segond, nou p ap gen ensekirite nan peyi Dayiti ankò. Mwen menm, m pa t kwè se te vre, paske nèg sa yo, yo te la deja. Nèg sa yo, Buenas tardes, bien. Nèg sa yo, yo te la deja. Se menm nèg sa yo ki mete nou nan sitiyasyon nou ye a, paske se manti yo t ap bay. Nou, mwen menm, mwen pa t kwè. Men, anpil nan nou, nou te kwè sa nèg sa yo t ap di a, depi Jovenel pa la, de twa dat, n ap gen sa t rele sekirite Ayiti. Aprè ke yo fin tchwe prezidan, aprè ke yo tiye prezidan, yo detri lavi prezidan, ann di, kòman bagay la vin soti pou nou, kòman nou wè bagay yo, bagay yo vin pi mangonmen, pi mal ke jan ke yo te ye a. Ebyen, ou vin wè, kounye a, se lè w an Ayiti, ki lè w kwè, lè w soti, se lè w vin kouche nan kabann lakay ou pou di Bondye mèsi. Menm lè w nan kabann lakay ou, ou pa an sekirite. Buenas tardes. Ou pa an sekirite. Alò, se yon bagay ki grav, ki grav anpil li ye pou nou menm pèp ayisyen. Ebyen, sa ke m ka di nou menm pèp ayisyen, e yo pran yon nèg ki gen non l, ki gen men l tranpe nan lanmò prezidan, se yo k ap dirije, se yo k ap koupe, se yo k ap rache. Ebyen, jounen jodi a, nou gon peyi, nou pa ka konprann kòman peyi sa a ye. Ebyen, sa ke m di w, tout moun, si w se yon grenn Ayisyen, lè Jovenel te la, anpil moun t ap di, si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. Si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. E mi yo fin voye Jovenel ale, bon, sa t gen la, lè Jovenel te la, li pa t konsa. Kounye a, li vin pi mal pou nou. Kisa nou vle, nou menm pèp ayisyen? Kisa nou vle? Ebyen, m swete ou menm ki gon fanmiy ou an Ayiti, pataje ti videyo sa avè l, di l mwen salye l, mwen di l bon konba, bon konba. Ou menm ki gon frè w kèlkeswa kote l ye, swete l bon konba, paske konba sa se yon konba l ye, se yon konba. Swete l bon konba, e m kwè ke ak bon konba w ap swete l la, l a pran fòs paske w pa ka swete l bòn fèt. E nou kwè ke pèp la, nou dwe louvri zye nou pou nou di non, nou p ap bwè sa ankò. Pou nou di non, nou p ap pran sa ankò. Pou n ap mande jistis nan dòmi kòm nan je klè pou Jovenel e tout nèg ki aplike yo, pou yo mete yo anba kòd. M renmen w anpil, pataje, abòne, tchaw tchaw.